Hello guys, se Josie. Jodi an mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou ki se yon challenge. Challenge lan se aksyon ou verite. So, si moun nan pa ka bay verite, li chwazi aksyon. So, l ap bwè yon ti tas sa. Se konsa nou pral kòmanse. M ap fè challenge la avèk zanmi mwen Sandy. So Sandy, di moun yo kiyès ou ye. Hello guys, so non pa mwen se Sandy. So Pascal se zanmi m. Jodi an mwen vini pou mwen fè yon ti challenge ansanm avèk li. So mwen menm tou mwen gon channel ki se Shelly and Shedelina. Nou ka pase wè m tou. Ok guys. Ok, so nou pral kòmanse. So, premye kesyon, se mwen k ap poze w li. Yo, poze m kesyon yo fò, paske se ou m vin sou channel ou. Ok, premye kesyon an se, ok, aksyon ou verite? Verite. Verite. Èske ou ka di m konbyen nèg ou pase? No. Sa pa ladan. Oh, oh, so. Mèt bwè. Oh, mèt bwè? Ok. Mèt bwè. Ok. So, sèvi tèt ou cheri. Sèvi tèt ou boubou. Mèt bwè. Sèvi tèt ou. Pa ladan. Sèvi tèt ou cheri. E se menaj mwen w ap gade la. Oh, w ap wè, w ap wè tout. Oh, non, sa twò piti. Non, oh. Plen, plen. Mezanmi, men, men. Oh, oh. Mò. Non. Ok. M pa ka bwè tout, men ok, men m plen. Piga m wè lè w ap bwè pa w la w pa plen. Men ni guys. Wè, li plen. Piga m wè lè l ap bwè pa l la, l pa bwè l plen. On sèl gòje, like, yon sèl gòje just pase sa. Wi, wi. Ok. So, nou pa poze m kesyon m bwè, guys, so. Se pou ou kounya. Ok. Men poze m. Aksyon ou verite? Ah, verite. Verite? Ban m non mennaj ou an, konplè. Hey! Ou kwè m ap kapab? M sipoze di l? Oh. Non, non, cheri, m p ap ka di l paske. Nan bwè dlo. Oh, pitit, sa k pou di w nèg la ye pou mwen sèl. Sa k pou di w mennaj, mennaj. Non, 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 non. Ah, cheri. Non, m p ap kapab, m mèt bwè. I'm sorry. M ap bwè, m p ap ka di non l. But pa kont m renmen l anpil, but men m p ap ka di. Ou renmen l anpil, e pou di non, baz. Oh, tout sa? M pa fè w tout sa. Bon, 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 konsa? Hey, hey. Oh. Bagay la fè m twò cho, Pascal. Se li k ap vomi, non? Li ta bon. Ok. Aksyon. Ou verite? Aksyon ou verite? Èske w poko janm twonpe mari w? Wi, a ba lè m ta fè ti bagay jwèt, lè l te Ayiti, m te isi. Yep. Ou fè l, ok. Bon, ou pa di sa, ou pa di sa w chwazi, non? Si se verite oubyen aksyon. Verite ou te chwazi? Yeah, verite. Ok. Ok, now your turn. Aksyon ou verite? E, verite. Verite? Yes. Èske ou poko janm bay moun lakay ou manti, di ke w al tèl kote, epi tou ou pa ale vre w al kay mennaj ou? Mwen menm, m chwazi verite, pa vre pou verite m chwazi? Yeah. Bon, sa se yon bagay ke m ap fè toutan. Lè m te Ayiti, m te gen yon zanmi m ki te rele Mik. So, lè nou bezwen sòti al fè ti dezòd nou, swa m di papa m, swa m di papa m, m ale kay Mika, oubyen m di, m pa konnen, m di, swa m di manman Mika voye, but yes, m te konn bay manti pou m al kay ti boubout mwen. M tande papi! W ap gad figi la, paske l konn ba w manti. Let's go. True or, non, verite ou aksyon? Aksyon, cheri. A ki laj, aksyon, oh, aksyon, ok. Ou ka kanpe la pou ban m 3 kout gouyad. Kisa? Ou chwazi aksyon. Verite ou aksyon, ou chwazi aksyon. So, m bezwen 3 kout gouyad nan men w, cheri. Bebe, stop. Oubyen ou bwè. Oh, sa fasil. E pa gwo di m. Pascal, kounya w al fè moun. wè senti m rèd la. Ok, go ahead. 1, 2, 3. Ok, cool. Ok, Pascal. So now your turn. Aksyon ou verite? Verite. Verite? Ok. A ki laj ou te pèdi? Men kesyon m nan la pou m poze w. Kesyon mwen poze kesyon mwen poze la. Ok, a 18 ans. Anmwey! Wi, m te pèdi a 18 ans. Ou si, Pascal? Of course, yes. Bato ap gade l wi. Oh, bato, bato, m pa konnen. Wi, men gade. Ok, let's go. Shebriana, stop. Ok. Aksyon ou verite? Èske m ka poze w menm kesyon an? A ki laj ou pèdi vijinite w? M kapab oubyen m pa kapab? A ki laj ou pèdi vijinite? A ki laj ou pèdi vijinite m? Between 17, 18 ans. Ok. Ok, now your turn. Aksyon ou verite? Verite. Verite? Èske w poko janm vòlè lajan papa w? Oh, hey! Mezanmi, m pap bay manti. M te konn pran ti lajan papa m. M pa ka di sa. Wi, m konn pran lajan papa m. Pa vòlè, men m konn pran. Gen de diferans avèk vòlè e pran. Wi, m konn pran kòb papa m. Kòmsi, like, ok, lè m te Ayiti, papa m, nou te gen boutik. M konn jis pase, m bezwen yon kòb, m pran l. Ok. Men m pa vòlè, m pran kòb. Pa vòlè, li pa t ba ou. Arele vòlè, li pa t ba ou. M pran yon kòb, se pa vòlè. Your turn. Ok, aksyon ou verite? Èske ou kouche avèk mesye marye moun deja? Mesye marye moun, non. Verite, non. Pa di m sa w chwazi. Verite, non. Non. Ok. Aksyon ou... Oh, that's my turn? It's my turn. Aksyon ou verite? Verite. Ou pè ou pa ka pran aksyon? Verite, verite. Depi w vin isi, èske w poko kouche ansanm avèk zanmi, kòmsi bon zanmi, bon, èske w poko kouche kòmsi avèk zanmi, mari zanmi w? Sorry. Non. M poko fè l, bon. Men se, ki zanmi m gen? Sèl ou menm m gen ki gen mari, avèk Daphne. So, I mean, non, m gen lòt zanmi toujou, kòmsi m gen lòt zanmi. M gen, kòm m gen Michelle, m gen ou menm Daphne. So, non, m poko janm fè yon bagay konsa e m pap janm fè yon bagay konsa. Ok. Your turn. Ok, verite ou aksyon? Aksyon. Ou bwè yon ti kòp sa. Oh, Pascal. Bwè yon ti kòp sa. Non, nou te di se lè nou pèdi n ap bwè, cheri. Non, bon, bwè, se yon aksyon m bezwen w fè, bwè ti kòp sa. Ok. Stop! Cheri Brianna, ou pa vle nou fè videyo, an poupou? Non. M pa wè ki valè w mete an, non. M pa resi wè ki valè m mete an, m pa konn si w mete ase, m pa konn si w mete ase. Ok. Ah! Your turn. Aksyon ou verite? Verite. Ba ki bagay verite verite sa? Oh, m chwazi sa m vle. Bagay se dare or true. Sa vle di, m chwazi aksyon, ok? Aksyon. Èske w poko janm pèdi nan New York? Ah, sa fre, sa se yon ti kesyon easy, yon ti kesyon tout moun fè l. Yon moun ki ta di l pa pèdi, sa w konnen moun nan manti l ap bay, pa gen moun ki pa pèdi. Of wi m pèdi. Ok. Ou fò pran aksyon tou. Ou pè, si w pa t pè, ou t ap pran aksyon wi. Ok, now, aksyon ou verite? Verite. Ok. Èske ou retire timoun deja? Non. Ok. M pa ko fè l. E m pa kwè m ap janm fè sa tou. Ok, your turn. Aksyon ou verite? Aksyon. Aksyon? Mwen sa m t ap tann nan. Aksyon Pascal. Niche pye m. Oh, non, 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 non. Niche pye m, Pascal. M prefere bwè. Niche pye m. Non, m ap bwè, cheri. Non, m ap bwè. Non, m ap bwè. Oh. Pascal, niche pye m. Non, m ap bwè, m ap bwè. W ap bwè? Yes, Ok, cheri. M ap bwè. Your turn. Oh, oh. m ap bwè. Piga m sou non ou menm. Ok, enough, enough. Oh, m prefere bwè. Oh, li chye pye. Ok. Aksyon. Mezanmi, wè. Cindy ki ta pi bèt li di pou m niche pye l. Ok, let's go. Aksyon ou verite? Verite. Oh non, m cho! Èske w poko, èske w poko? Ok. Èske w poko janm jete chodyè ize pou chodyè nèf? Kite yon zanmi w poutèt yon lòt nouvo zanmi w gen? Yeah, m fè sa. Ou menm? Oh, ok. Yeah, m fè. M te jete l pou lòt zanmi m. Ou tande? Yeah, epi pou kounya nou still rete best friend kounya. Yeah, m fè sa, m pa bay manti. M pa bay manti. Your turn. Aksyon ou verite? Non, aksyon yo genlè raz menm. Ou pè m. Bon, verite. Verite? God. Shit, Brianna, stop. Ki mwayèn ou te konn fè lekòl? Pa bay manti non. Èske w pa janm, non, èske w pa janm fè mwayèn 3 lekòl? Bon, m p ap kache sa. Wi, m te konn fè mwayèn 3. Te gon fwa m te fè mwayèn 3. Your turn. Ok, true or dare? Aksyon. Ok. E ou pa ba de aksyon, aksyon. Aksyon, but m poko wè kisa m ta ba w fè la. Ok. But sa pou m ta ba w fè an, fò m ta ka. Ok. Ale, ale, non, Pascal. Pa sa m ta ba w fè la, non. Ok. Ok. Bon, m te fè w gouye deja. Ok, manje kout nen w. Kòman kout nen m? Kaka nen w. Kòman kaka nen m nan? Manje kaka nen w. M pa gen, m pa gen. Non, m pa gen. M pa gen. W ap bwè? M pa, non, sa se, sa m men kout kaka nen. Paske sa w di an la, m pa gen nan tou nen m nan moman an la. Oh, oh. Si m te gen, m t ap manje. Si m te gen, m t ap manje. Ok. M pa gen nan moman an. Oh, wè. Ok guys, se la nou mete fen ak videyo an. Ret branche pou yon lòt videyo. Kite kòman, wa di kòman sa te ye, kisa w panse de challenge lan. Yes guys, so si nou te renmen ti videyo sa mwen te fè, si nou te renmen ti videyo sa mwen te fè ansanm avèk zanmi m Pascal, so like, abòne and share videyo an, so n ap wè m plis sou channel li an. Ciao, à la prochaine. Bye.